Vrèman vre, bato de gè britanik ap patwouye zòn vil kotyè Cornwall nan moman Lagrann Bretay ap pare pou l akeyi lidè ki soti Ozetazini, Lafrans, Lalmay, Litali, Lejapon avèk Kanada. Somè Cornwall la make premye vwayaj Prezidan Joe Biden ap fè aletranje apre 4 an latwoublay relasyon peyi transatlantik yo ak ansyen administrasyon Donald Trump lan. The attempt to rebuild trust, lost trust with allies, is at the heart of the agenda, and that message comes across loud and clear. Analis tankou Thomas Kleine Brockhoff fè konnen lidè ewopeyen yo rezève yon akèy chalere pou Prezidan Biden. Tantativ pou rebati konfyans ki te pèdi avèk alye yo figire nan sant kalandriye somè a. Mesaj la klè e fò pami patisipan yo. Sikatris yo poko geri totalman, dapre Kleine Brockhoff, ki se responsab German Marshall Fund Ozetazini. There's a sort of a lingering suspicion that Joe Biden could be an outlier. Gen yon sispisyon ke Joe Biden kapab sèvi kòm yon entèmedyè ant de prezidan nasyonalis avèk yon Etazini ki chanje seryezman. Analis yo di lidè G7 yo ap demontre yon gwo inite nan mitan anpil defi. Creon Butler, yon ansyen konseye gouvènman britanik lan k ap travay jodi a nan Chatham House, pale pou di. COVID recovery generally is the top item, and you can see that. Retablisman apre pandemi COVID-19 la jeneralman se sijè prensipal la e ou kapab wè fason Britanik yo prezante somè a. Premye Minis Boris Johnson, k ap akeyi somè a, pran angajman pou gwoup G7 la ede vaksinen tout moun sou planèt la disi fen ane 2022. Chanje retorik sa a an reyalite enpòtan, dapre ansyen premye minis britanik lan George Brown ki deklare li kwè ke san egzajerasyon somè G7 la se yon kesyon lavi ou lanmò. Desizyon an pral detèmine ki moun k ap vaksinen e ki an sekirite, avèk lòt ki pa vaksinen yo k ap kouri risk pou yo mouri. Chanjman klimatik, komès avèk taks figire nan wo nivo kalandriye diskisyon lidè G7 yo. Semèn pase a, minis finans gwoup G7 la te sipòte plan pou yon taks mondyal avèk yon to minimòm de 15 pousan. Creon Butler, responsab Chatham House, pale pou di se vrèman yon revolisyon pou lidè yo dakò pataje dwa taksasyon an, pa sèlman nan syèj sosyal konpayi yo, men kote yo ranmase anpil lajan e peye yon ti kras taks. Menas Larisi ak Lachin poze sou sistèm demokrasi peyi G7 yo figire nan kalandriye diskisyon Cornwall la, dapre Thomas Kleine Brockhoff, ki li menm deklare. Question as to whether Western countries can find a joint approach vis-à-vis China. E kesyon pou konnen si wi ou non peyi oksidantal yo kapab jwenn yon apwòch komen fas ak Lachin, epi si wi ou non Biden kapab jwenn yon langaj komen avèk angajman nesesè li bezwen pou politik lokal andeyò alye ewopeyen yo pou yo aksepte l, ebyen san bliye envestisman l ap fè nan alyans ewopeyen an se yon gwo kesyon pou mwen menm. Lidè yo prale dirèkteman nan Brisèl, an Bèljik, apre somè G7 vil Lond lan pou patisipe nan somè l'OTAN an lendi 14 jen an. Prezidan Biden gen pou li rankontre lidè ewopeyen yo madi 15 jen. Analis yo di rankont siksesif sa yo gen pou objektif souliye sipò alye yo bay Etazini avan somè ant Prezidan Joe Biden avèk tokay ris li a, Vladimir Putin, nan vil Jenèv, an Swis, mèkredi 16 jen 2021 an.